frè m nan m ka pale de sa? O Jezi! M esplike frè m nan sa, men m pa kwè frè m nan ap trayi m non. Paske se yon frero ki sitèlman renmen sè l, m pa kwè l ap trayi l. O Jezi, ban m rele l. Frero! Wi. Frero! Wi. M ap vini. M ta sanm t ap rele w kote w ye. Deyò m te ye. Poukisa w met kach nen sa? Ou konnen kou nan bay pwoblèm. Ou anndan yon kay ou met kach nen. Oh, sa w konn swe konsa w malad? Ah pitit, ou pa sonje bagay m t ap pale ansanm avè w la? Mwen m pa sonje bagay sa non. Se sa m konnen ak fò w konsa ou malad monchè oh. Kòmsi w te konnen. E w konnen jan mwen. M konnen ou konn kiyès. Bon sa k pi mal yo m pa di sa e sa m ta di sa. Freo, pou pa di manmi m sa non. Non w konnen depi e pou tchotcho a m bon pou sa. M ap ba w kòb la pa pale sa non. Oh. Wè menm si manman m ap met kouto sou ou pa pale sa non. Non. M p ap janm di l ou nan renmen m monchè. Sa m tande la? An ou nan renmen ou pa di sa ou menm w ap sere pou li. Poukisa l ba w kòb la la? Li pa e achte l voye m achte pou li e pito. Poukisa l ba w kòb la? Men manmi ou pa tande achte m voye l achte pou mwen. Poukisa l ap ban m manti la? Poukisa? Poukisa m ap ba w manti la manmi? Men ou menm poukisa w ap bay manti la? Ou menm ou la ou menm w ap sitire bagay sa la? Kisa m sitire a? Ou la w ap sitire poukisa l ba w kòb la la? Di m poukisa l ba ou. Men manmi poukisa w ap pale konsa? Poukisa m ap pale? Voye achte m pou w ap pale. E afè de nèg n ap pale a? Kòb la l bay la poukisa? Poukisa kòb la? Poukisa? Di m byen di m poukisa kòb sa? E bon de zanmi nou n ap pale. Ki zanmi sa? E bagay gason n ap pale la? E de bagay gason n ap pale. Ou panse m ka ba w manti? E verite m ba w, tout verite. Men e manti w ap bay, w ap sere pou li, w ap sere pou li. An wi, m sèlman m sou li pa nan renmen. Li pa nan renmen? Ebyen m te tande wi. Kisa w te tande manmi? Poukisa l ba w kòb la? Manmi, lè w al kay doktè ou gen pwoblèm zòrèy wi. Non m pa ka, m pa gen pwoblèm zòrèy, m tande, m tande tout sa w di yo, m pa gen pwoblèm zòrèy. An manmi, poukisa tout bagay sa yo? An ou menm, e sa w ap mache fè? Kisa? An, kote w jwenn san sa ou menm? Kisa? Kòb sa, poukisa l ba ou l? Poukisa? Kòb la, m ba li voye m al achte, m mèt al achte l pou li? Wi, al achte l. Talè. Pita, pita. Non, kounya pou al achte l. Fè sa rapid, ou konn kiyès ki rele m deja. Ou konn kisa m peze. Fè sa rapid. Li poko bezwen l. Fè sa rapid. Sa l pou achte. Ou konn kiyès ki rele m deja. Ou konn kiyès ki rele m. Li poko bezwen l. Fè sa rapid al achte l. Al achte l, fè sa rapid. M ap tann ou. M chita, m ap tann ou. E ou menm, w ap ban m sa k pase a tou. Poukisa kòb sa la? E pa achte m voye l achte manmi. W ap ban m manti, e pa vre? Ou pa vle ban m verite. Kounye a w di konsa pou l e yon bagay ou ba l achte pou ou. Ebyen m voye l m ap tann ou. W ap ban m manti. W ap sere m. Manmi m ap vini, m ap vini. Ebyen oke, m ap tann ou. Gad kijan nou bon sou manman m. Manman ki kenbe m wi. Se may may li kenbe w. Ah freo, konnen lè m ap bay manmi m manti nan men m konsa. Sa la. Men, fò w mete l alèz wi, sista. Kounya la yo pranm pou enbesil, sa vle di ke m pa tande sa yo di a li nan renmen. Non, kòlè pap mennen m okenn kote non. M ap tann li vini pou m pale ansanm avè l, paske pitit fi m li ye, fòk m mete l chita pou m pale ansanm avè l. Paske pa gen anyen serye nan renmen. Li pè m se vre men mwen k pou fè l alèz avè m. Ah m ap di l sa, m ap di mennaj mwen sa tou epi tou n ap di tout manmi an sa. Men pa gen pwoblèm. Antouka m on bon fò ye. Si m pa t gen w sa m t ap fè? Ou t ap mouri. Ou wè bagay yo. E m ale mwen menm tout deyò wi. Mwen byen dakò. Fò m al pale ansanm avè l wi. Ban m leve m pral chita nan salon pou m tann li pou m al pale ansanm avè l. M pa renmen sa Cynthiana fè m nan ditou ditou non banm li. Cynthiana! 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 Wi manmi. M pale w. Dat sa m ap rele w kote w te ye? Devwa wi m t ap fè manmi. Ou si e devwa w t ap fè? Wi. Chita m pale ansanm avè w. Ey, ou konn sa m ap di w? Lè m ap rantre a, ou di l, ou di Fola pou fè w konfyans. Nan ki sans pou fè w konfyans lan? Men manmi, papa m pa fè w konfyans. Men, gon bagay k ap pale ke w gen mennaj, ke m te tande l. Men manmi, e pa lekòl ou mete m? Anben di m non. Kote w pa ka di m non? Kisa m di w la? Ou pa anvi di mwen, m ap rele Amsley. Amsley! Amsley! Ou wè konplo an avèk Amsley, m ap rele l m pa jwenn li, w ap di m kot Amsley ale ou menm. Men manmi ou pa t sonje m te voye l achte? Ebyen dat sa l poko janm vini. M pa konnen. Ebyen ou pral di m sa k pase lakay sa la. Jodi a m anvi konn sa k ap pase a mwen menm. Fè rapid non m ap tande w wi. Ok manmi, m ap mete w alèz. Pwomèt mwen ke ou p ap enève. Non m p ap enève, di m. Ok, bese tansyon manmi. Ok manmi. Pwomèt mwen ke ou p ap enève epi ou p ap di papa m sa. Non. Gon jenòm k ap pale ansanm avè m. M te pale de sa ansanm ak frè m nan. M te di l konsa, poko di manman m sa, e mwen k ap di w sa. Kounye a ou te vin tande bagay sa yo, jenòm nan ap mande mwen. Kounye a m reponn li, m pa t vle pou m te di w sa pou w te pale, ou konnen m pè w manmi, ni ou menm ni papa m. Ban m di w yon bagay pitit fi m, ou se pitit mwen. M pa ka rayi w, ou ka pè tanperaman m, men ou te sipoze mete m chita ou di m sa. Konn sa k gen nan renmen? Ou wè jenn gason alèkile, yo still wè fi a bèl, yo wè l anfòm, yo bezwen itilize l, men yo pa bezwen w vre. Si w te mete m alèz, ou konn sa, ou konnen lè w al rele Amsley a tou. W al di l sa. Si l te timoun, li konprann, akò l t ap rele m, li t ap di m sa. Kounye a ou menm, ou fè l konfyans ke mwen. Men manmi, e pa sa non, gon jan w ap rele son nan kale zo sou moun manmi pa sipoze konsa non. Menm si e pitit fi m ye, ou pa sipoze konsa ansanm avè m non. Menm si sa, fòk m fè w pè m, men pè m nan ou pa bezwen, pa vle di m pa djab pou sa, ou sipoze alèz ansanm avè m, ok? Ebyen ok manmi. Kòm m reponn li renmen, èske m ka vin ansanm avè l? M pa gen pwoblèm, ou ka vin avè l, men a yon kondisyon, fòk papa w okouran. Mwen se manman sèt, m fò w. Fòk papa w la tou, paske m pa granmoun kay la sèl, papa w granmoun tou. Manmi, ou k ap di papa m sa, e pa mwen non. M pa gen pwoblèm pou m di l sa. Ebyen ok manmi, m ap di papa m ke m renmen ansanm ak ti gason an. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann li. Waw! E deba sa k ap fèt anndan vye bout kay mwen an? Anndan chapèl makak mwen an? Nou ka eksplike m sa k ap pase la, silvouplè? Ou anvi konn sa k ap pase? Wi, m bezwen konnen. Non, m poko ka chita. Waw. Sentiana, ou ka eksplike m sa k ap pase nan kay la la, silvouplè? M ap vin la, m tande se afè renmen k ap pale, e m konnen se timoun ou ye. Ou ka eksplike m, silvouplè? M ap tande w. Bon, se mwen avè l ou t wè t ap pale. Kisa w di Se mwen w ap adrese l, ok? Èske n p ap eksplike m sa k ap pase a? M ap eksplike w li. Sentiana? M ap tande nou. Ou wè l pa anvi pale? Sa fè w pa chita w desann kòlè w. Pou m chita? Ou vle m chita? Wi. M ap tande w. Ou anvi konnen? Ok. Pandan ke m sòti, m ap antre, e menm avèk Amsley, yo chita anndan y ap pale. Ke m jwenn li, li di Amsley, li bay Amsley yon kòb, li di Amsley fè l konfyans. Ok? Mwen menm mwen se manman, responsablite m m jere l deja. Ke m wè l ap pale, m ba l presyon, li di m ke. E ti moun nan figi w. Gon ti gason ke. Granmoun ap pale. M ap pale, tann mwen pale, ou pa ka ap monte kòlè w, desann kòlè w, ok? Ke pandan l di sa, li di m ke l gen mennaj. Ti gason an renmen l, li renmen l. Gen mennaj? Tande, desann kòlè w. Pandan ke li fin pale, m di byen ok, li di ti gason bezwen vin la. M di bon, ke m se manman se vre, men fòk papa w okouran. Li di m, l ap di w sa, mwen menm mwen chwazi, mwen di w mete w chita. Papa l okouran nan kisa? Silans. Ke e tifi n ap leve, nou pa ka pale lèd ansanm avè l, n ap mete l chita, n ap montre l kòman vi a ye, n ap pale ansanm avè l. Ki vi sa? Kot sa w pa konprann nan? Ki vi? Lè w t ap vin koze ansanm avè m, paran m pa t pale ansanm avè m tou? Paran w pa t pale avè w tou? Ki sa w jwenn ou di m la cheri? Tout sa w ap di la, se bagay sou prezidan bann machwè wi. Sa son timoun mwen gen la wi. E 17 an wi ase. Li ka chwazi renmen yon moun, moun nan renmen. Si ke w konnen w ap fè timoun nan W ap fè l pè. E lè sa l ap fè tenten nan lari, epi lè w gade wè l pote yon vyann ba ou, kisa w pral di kounye a? Li poko janm di m anyen la. Bon m al chache abse a li menm. Fè atansyon. Ou wè nan kisa w mete m kounye a? Kounye a si w te di sa depi davans, kounye a yo nan sere kounye a la. E ou k met sa la ou menm. Wè kounye a e ou k lakoz sa wi, e ou k lakoz sa. M pral kot papa w la, m al pale ansanm avè l. Ah cheri vini non cheri. Sa w vle di m ankò? Ah cheri n ap chita pou nou pale. Ban m al dèyè abse pou l di m sa k ap pase anndan kay la. Ah cheri vin pale avan, apre sa n a rele timoun yo pou nou pale ansanm avè yo. Waw, w ap eklate sèvèl tèt mwen. Ah cheri ann chita. Ok, m bezwen tande w. Allons-y, m ap tande w kounya. Desann kòlè w. Desann kòlè. Enben demare men w. Non. Ah cheri, demare men w. Ok, sa va, sa va. Cheri ban m di w. W ap tande? Ke m se manman, ou se papa. Pa vre? Nou gen yon jèn fi nan kay la, pa vre? E pitit nou li. Men si ke n ap, si ke nou an kòlè, n ap pale ansanm avè l lèd, ou konnen ke nou pa ba l bò pou l, pou l pale ansanm avè nou. Sèt, m sòti, m antre, l ap pale avèk Amsle, ke m tande Amsle di, li di Amsle, a, frè m se krè. Kounya la, lè m mande Amsle, Amsle di anyen! Ke Amsle di achte pou l achte, m pa janm wè ni Amsle a. Pandan ke m ap pale ansanm avè l, li di m ke li gen yon mennaj, ti gason ap pale ansanm avè l, li reponn li, li renmen l, ti gason renmen l. Li just di m konsa, li bezwen vin nan kay la. M di bon, mwen pa sèl mwen menm ki paran, fòk ou ka pa okouran. Li di m pa gen pwoblèm. Li te menm di pou piga m di w sa. Mwen m chwazi ba w verite a, men plis l ap pale ansanm avè w. Waw! Cynthiana gen mennaj. Oh mon Dieu. Pou tout mizè m ap pase nan lari pou Cynthiana. Lè m kite w pou ret nan kay la avèk timoun yo, ou genlè pa voye je sou yo, rete nan televizyon tout lasent jounen ou nan telefòn, pou kounya se sa k ap vin jwenn mwen jounen jodi. M nan lari a m a yon kontantman sou mwen, vini m vini nou kontrarye m, nou sanlè boulvèse lespri m. Ah cheri, pa reyaji konsa ok, mwen voye je ok, ke l pa jwenn bo a kote nou, li jwenn li kot frè a, li met frè a alèz. Cheri, ekout, se 17 an wi Cynthiana genyen. Ou genlè pa konn sa. Li poko majè pou bagay sa yo cheri. Cheri mwen konnen. Eske pandan ke l renmen an, eske m ka al joure l? E si ke li sove l kite kay la, sa nou pral di kounya? Nou pral bay tèt nou pwoblèm? Si ke l mete nou alèz, fò nou oblije pale ansanm avè l nan sans sa. Sa son lòt bagay ou di la wi. Si l sove l kite kay la. E tèlman Amsle a pa chita. Oh mon Dieu. Cheri. Sa nap fè menm? Map rele pou nou pale ansanm avèw. Antoulèka, depi w konnen timoun nan gentan nan renmen, pa gen anyen k pa kenbe l. Se sèl Bondye ki ka epanye l de sa l ap fè la. Ebyen, ou konn bagay yo deja. Poukisa w ap desann? Map pale ansanm avèw. Ebyen, animal nan male nòmal nèt cheri. Ebyen wi. Sa nap fè? Nou pral jwenn timoun yo, nap pale ansanm avèw. Ebyen oke cheri. Nou pap fè kòlè ankò tande bebe. Ebyen oke cheri. Vas-y. Sa fè mwen mal. Lè m pale avèl li tande avèm. Oh mon Dieu. Men chita non cheri. A Cynthiana ap dòmi. Cynthiana? Wi papi. Sa w gen cheri pale avèk papa w. Papa w vle tande w ok. Ou konn papa w renmen w. Menm lè w konn papa w ap fè kòlè l vle pou l tiye w pap tiye w vre. Le sang appelle le sang cheri. Ok. M renmen w cheri. Men lè m pran lari m ap gade sa k ap pase nan lari m ap gade ti jèn menm jan avè w. Jan avni yo ap pase mal. M pa ta renmen sa rive w men. Pale avèk papa w cheri. Ok papi, bon jenòm kap mande m renmen, m reponn li renmen, m te di frè m nan sa, konnen jan nou ye, m pè tanperaman nou, m te pè pou m te di ni ou sa ni manmi m sa. Lè manmi m vin tande m ap pale de sa ansanm a frè m nan, manmi m manke bat mwen papi. E pa konsa pou manmi m reyaji ansanm avè m, paske yon timoun m ye. Si manmi m pa mete m chita pale ansanm avè m, kijan y ap vle pou lè m gon, lè m gen mennaj mwen, pou m pè pou m vin prezante nou? Èske nou wè sa posib? Bon cheri. M dakò avè w cheri. Ok. Men cheri, ou konnen timoun yo deja pa nou. Se nou pou pale avè yo. Ok? Bonswa. Oh! Amse, depi dat m vin la, se kounye a w ap antre? W ap fè pridans nan lari a menm. Chita, chita, chita. Gade a mesye. Tout lasent, se konsa ti gason sa ye. Rete nan boul tout lasent jounen, kale jènjan nan lari a. Ou gen pou wè l pa menm manje menm. Retire sa nan bouch ou ti gason. Retire sa nan bouch ou pou m pale avè w. Bon, Amse, gen de seri de bagay k ap fèt nan kay la. Mwen kite w nan kay la pou voye je antanke gason lè m pa la. Lè m pa la se ou ki gason kay la. Oke? Jis, Sentiana rakonte m yon pakèt bagay. M te menm prè pou m tire kou m fè tout aksyon. Ni sou li ni sou manman l. Men ou menm ou te ka pase pami lafoul. Men lè m ap reflechi, m wè bagay yo pa fèt konsa. Oke? Manman nou ap pale avè nou, e m bezwen tande mo manman nou di nou an, epi just pou m di sa m ap di nou an epi pou m al dòmi. Oke? Pase m fatige. Cheri, pale a timoun yo, pase m se fatige. Kòm Santiana mete nou alèz cheri. Men n ap fè yon lekòl ansanm avè l kòm Amsli la. N ap pale ansanm avè l. Amsli. Amsli, wè m ap pale avè l. Wè, li menm avèk Santiana ap fè sin. E konplo yo wi. Ou gen mennaj la, Amsli? Men l ri ban mwen. Ou gen mennaj Amse? Non. Men poukisa lè m kite w nan kay la, se mache w ap mache tout lasent jounen? Ou pa pran bò kot papa w non ou menm. M wè sa. Ok. Timoun, pase m yon ti jan fatige, ban m fè sa m di w. Vi sa n ap gade a timoun se pa yon vi ki ase fasil. Vi a vrèman frajil. Sentiana, m konnen manmi renmen w, papi renmen w osi. Se pa vle m pa ta vle w fè renmen. Men, lè yon jèn tifi kanpe nan lari, ap pale avèk yon jèn gason, yo pran w pou nenpòt bagay. Yo pran w pou sa w pa ye. Gad yon bèl ti biblo konsa m ta genyen menm pou vi l ap pase mal. Non, m pa ta renmen vi w pase mal cheri. Ok? Lè w gen yon moun k ap pale ansanm avè w, envite l lakay ou. Pa ret kanpe nan lari pale ansanm avè l. Menm lè w wè m ap kraze brize, m ap fè tout bagay, ou pa bezwen pè mwen, ok? Ok cheri? Papi renmen w, nou p ap fè kòlè ankò. Tande ma fille? Ok baby? Mwen se sa m ta di w m pa konnen. M ap kite nou ansanm avèk manman nou. Si l gon bagay l ap di nou, just l ap di nou. Ok baby? Papi, tale, tale papi. Se mwen moun k ap pale avè m, m ka mennen l nan kay la? E sa m pa renmen avè w menm ti gason. M konn sa w t ap gentan di m sa. Pase dèske m gentan di m alèz avèk Sintiana, ou gentan di m fò w gen mennen mennaj ou tou. Non e moun, si yon moun k ap koze avè m tou. Bon, kòman moun ap koze avè w la? Ou pa ka pran bò kot papa w. Ok, ti gason sa ban m degoutans nan kay la. Oh Yeah Kòman l ye kòman. Ou menm k ap gade videyo sa, lè w gen jèn fi w ap leve, pa sèlman la pou w ap redi zòrèy li kòmsi ou bezwen li pi bon pase lòt non. Rele li, pale ansanm avè l. M panse se lè sa w ap gen yon pitit fi cheri paske l ap fè w.